Ah! E pa se vre! Moun sa e pa matant mwen? Oh! Mezanmi! Ti gason sa, kote w soti menm? Ou pull up sou mwen lopital la, tankou se nan kèk jaden w ap antre. Menm pòt la w pa frape non. Si te gen yon mis kote m lan, konsa w t ap antre la tou? Oh! E pa tout kote m pase w tounen pongongon nan mouda m. Ou fè tansyon jete m nan kay la, m kite kay la ba ou kounye a m lopital, ou mache vin jis lopital la vin dèyè m la. Men ou sanwont monchè. Premye fwa m wè yon moun sanwont nan eta w wi. Ou menm ki fè tansyon jete m nan kay la wi. Nan pede pale avè w tout jounen, tout jounen ou fè bouch mwen pale. Ou fè tansyon jete m kounye a la m jis lopital la, ou met pye w lopital la. Men ou pa gen wont nan figi w, premye fwa m wè yon jenn gason pa gen wont nan figi l konsa wi. Mezanmi! Epi li ouvè pòt la m antre nan lopital la san m pa frape pòt la non. Si te gen yon mis kote m lan la t ap fè yon bagay pou mwen. Pa nan yon jaden w ap antre la tande. Konn kòman pou konpòte kò w nan mitan moun. Sanwont. Matant, m ap di w sa jodi a. Mwen se neve w, ou se matant mwen, ou se grann sè manman mwen. Mwen pa gen manman, mwen pa gen papa, se sou kont ou m ye. Se ansanm avèk ou mwen rete. Se lakay ou mwen rete. Ou pa gen pitit. M pa wè sa se yon mal si mwen pran nouvèl ke ou malad pou m vin kote w nan yon lopital, se konsa w chwazi resevwa m mwen menm nan lopital la. Matant, si w te konnen ki kalte lanmou m te genyen nan kè m pou ou, ou pa t ap janm reyaji nan yon fason parèy konsa avè m paske mwen pa gen manman, m pa gen papa. Se sèl ou menm mwen genyen kòm paran. Si yo ta di m pou m prezante yon paran m yon kote, se sèl ou menm mwen ka prezante. Tout sa m fè nan lavi a pa bon pou ou. Matant, men di m non kisa m fè w ki mal? Chak m ap chache lapè avè ou, se lè sa a w ap chwazi aji mal avè m nan fason k ap fè m pou m ta eksite, pou m ta dekouraje. Men Bondye gran matant, m ap fè w konnen sa. Si w pa chanje avè m jodi a, sa se dènye desepsyon m ap pran nan men ou. Paske m konnen pa gen moun ki pa bezwen moun nan lavi a. Ak ki kè pou m pran nouvèl ou lopital? M kite jou lekòl mwen, m ap konpoze lekòl wi, m kite jou konpozisyon m pou m vin jwenn ou lopital la. Epi se konsa w resevwa m. Men non, sa se twòp atò matant, m p ap ka pran sa nan men w vre non. Oh! Enben w ap bat mwen ti gason, pouki w pa kenbe kòlèt mwen w fini? Èske m te voye l o? Di m non. Èske m te di w m gen yon ka maladi pou te vin la? Ti vòlè a mete pye l vini la epi l ap manke m dega konsa ankò? Oh! Gade, pran mo avè m tande, e m pa t voye nouvèl ba ou. Ou tande sa m di w la, m pa t voye nouvèl ba ou, m pa t di w vin lopital la la. M w ap pede pale anpil nan tèt mwen. Ou te kòmanse lakay la, ou vin la pou vin touye m wi, ou fè tansyon jete m deja. Hen! M p ap di w anyen sèlman, vye kay la ou wè m genyen an la, ou bat pou fè tansyon tchwe m pou m mouri pou l ka rete pou ou paske ou wè m pa gen pitit la, sèlman pran men w avè m. M mèt pase mizè m p ap mouri, franchman m p ap kite l pou ou. M ta pito vann li avan m mouri, m p ap kite l pou ou. Ou twò sanwont, m pa ka kite kay mwen pou ou. Mwen rete la, matant sesi, matant selobò. Te kwè m di w pa rele m matant ankò. M di w pa rele m matant wi. Antanke grann sè manman mwen, mwen pa gen manman m pa gen papa. Se ou sèlman m genyen kòm fanmi. Tout espwa m se sou ou, ou chwazi reyaji konsa avè m. Pa gen oken pwoblèm. Tout sa k rive w mal, ou di se mwen menm ki koz yo rive w, paske m ret nan kay la avè w la. Gade kounye a tansyon jete w yo ban m nouvèl la, m vin lopital la gad kòman w chwazi reyaji avè m, gad kòman w ap pale avè m. Epi w di se mwen menm ki fè w jete tansyon jete w la, m pa menm la menm lè w tonbe a. Matant pa gen pwoblèm matant. Mèsi pou tout sa w fè pou mwen yo, m nan lari a. Si se mwen menm ki fè w pa ka viv byen nan kay ou a paske ou enpòtan pou mwen m pa vle tansyon jete w pou mouri pou gen anyen mal rive w, kite pito m pran lari m kite kay la ba ou pou w ka viv pi byen matant. Se sa mwen k ap pi bon pou mwen pou moman an la m ap pale avè w la. Sèl bagay, fason w ap reyaji avè m lan m pa merite tout sa a matant. M pa janm leve tèt gade w, konsa w chwazi reyaji avè m. Antouka pa gen pwoblèm matant. M nan lari a, mèsi pou desepsyon an. Yo malgre yo ban m nouvèl di w lopital ou tonbe tansyon jete w. M vin lopital la, konsa w chwazi resevwa m. M kite jou konpozisyon m pou m al lekòl, m pa menm ale non. M vin jwenn ou lopital la konsa w chwazi reyaji avè m. Pa gen yon pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ale. O Bondye, padone m wi Senyè. Mwen fè James anpil mal vre. Gade, li kite jis lakay li. Li te gen pou l al konpoze lekòl, li kite lekòl la, l vini jwenn mwen nan lopital la. Epi e konsa m chwazi aji avè l. James se yon bon timoun. Gen timoun m t ap reyaji konsa avèk t ap gentan joure m deja. M santi m antò pou m ta pale konsa avè l vre. Men se lavi. Bondye ap fè l tounen vin kote m ankò. Men kounye a, doktè a di m gen yon bò m ki paralize, m p ap ka mache byen. Nan moman sa yo m ap bezwen moun. M pa sipoze ap kouri dèyè James non. Se sèl li menm mwen genyen kòm yon sèl ti neve a. Waw, m pa konn sa m ta fè, m wont wi pou m ta rele l pou m pale avè l wi. Men, l ap vin kote m kanmenm. Gracia James se yon bon timoun. M ap tann li. Kiyès sa? Moun nan rantre. Bonswa direktè, kòman ou ye? Ou anfòm? Non pa mwen se James. M pase la aprèmidi a. Se yon ti travay m vin gade m wè si m jwenn la. Paske bagay yo vrèman ankonble pou mwen direktè. E sa k fè m di fò m fè yon pase la jodi a, m wè si yo pa bezwen kèk anplwaye anndan an la, pou m wè si m ta jwenn yon ti travay m fè yon 2 jou pou m fè yon ti bon lajan. Paske mwen pa gen manman, m pa gen papa, se avèk yon matant mwen m ap viv. Matant mwen an tansyon jete l, li malad, li lopital, epi mwen m lekòl toujou, menm kòb m pa genyen pou m ta peye lekòl la. M ta pral konpoze jodi a lakoz kòb m pa genyen pou m peye lekòl la, m pa al konpoze. M wè m fè yon pase la, m di sanble m ta jwenn yon ti djòb m ta travay, m ta fè yon ti kòb, menm lè vakans lan, m ta sanble tout ti kòb sa yo, m a peye lekòl avè l lè lekòl tounen ouvè ankò. Ou konprann? M pa konnen si gon bagay la m ta jwenn m ta brase, paske bagay yo pa bon mwen menm non dirèk, m pap ba w manti. He, gade pou wè sa w ka fè pou mwen non dirèk. Oh! Gad yon derespektan ki mele ak yon pèmèt. Konsa ou pull up nan ofis mwen, ou vin chache travay, san w pa mennen yon CV, ou pa mennen anyen, ebyen, poukisa w pran antrepriz mwen an la frè m? Pale avè m non. E nou menm Ayisyen, nou gon move sistèm wi. Franchman. Si se pou konsa pou yon Ayisyen vin chache travay nan ofis mwen, m pap janm ba l travay. Si w vin chache travay, w ap just vin chache travay yon CV, pou m analize dosye w si m ka ba ou travay, pou m ba ou travay. Men ou pa gen pou w ap rakonte m tout pwoblèm pèsonèl ou anndan kay ou non. Sa pa enterese biznis mwen an non, sa pa enterese antrepriz mwen an non. Se pa pwoblèm w ap rakonte yo ki pral fè m pran w non frè m. Se konpetans ou wi. Sa se yon move sistèm nou sipoze kite nou menm Ayisyen. Depi n rive yon kote n al mande yon travay, nou gen pou n rakonte direktè travay la oubyen moun k ap resevwa dokiman yo nan men nou an tout pwoblèm nou genyen lakay nou ki fè nou vin chache travay la. Si nou pa t gen pwoblèm sa yo nou pa t ap travay. Nou pa gen pou n prezante sa devan m. Oh, konsa menm ou pull up nan ofis mwen vin yon travay la frè m. Frè m pa gen travay pou ou la. Sèl travay m te ka gen pou ou la jan w vini an, se siye ofis la la m t ap ba ou, bale anndan an, pase twal mouye anndan an, gentan gon dam ki genyen l deja. Se sa m te ka ba ou. Pa gen anyen pou ou la frè m. Oh oh! Gad kouman nèg te frajil. Eskize m wi direktè, eskize m silvouplè, eskize m wi si m vin deranje w, eskize m. Oh oh! Konsa w te frajil la dirèk. Eskize m, eskize m. Frajil non, sa m di w la li lojik wi frè m. Li pa frajil, sa m di w la li lojik. Lè w ap vin chèche yon travay, ou pa gen pou rakonte moun w ap vin chèche travay la kote l la tout pwoblèm ou. E ou sipoze konpòte w nòmal, mennen yon CV. Ou pa gen pou w rakonte moun nan tout pwoblèm ou nan bouch ou, tout sa w konn fè nan bouch ou, mennen yon CV pou w jwenn travay la oke. Antouka frè m pa gen pyès plas vid la, yo pa bezwen pyès moun anndan la oke. Mezanmi! Gad gwòsè yon wont mesye a fè m non. M kanpe devan mesye a, m tèlman sezi m ap tranble wi. M di mesye a eskize, eskize. Oh! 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 Franchman m dekontwole jis kounye a, m pa konn ki bò wout kay mwen ye non. M pa konn ki bò m pase m al lakay mwen non. Oh! Oh! Gad kouman moun isi frajil mesye. E direktè a gen rezon l vre wi. Anpil ayisyen konsa yo ye, lè y al dèyè travay nan men yon moun, yo pa menm konn moun nan, yo gentan ap rakonte moun nan tout pwoblèm yo k ap pase anndan kay yo menm jou a. Y ap pale moun nan tout kòman y ap viv, kòman y ap mal viv. Sa pa enpòtan vre. Se yon travay ou vin chèche, mennen yon CV vini, di moun, pou moun nan wè kiyès ou ye, ki jan de travay ou ka fè. Hee, mezanmi, m wont wi. Franchman, m pa konn ki bò m mete tèt la. M bliye wout kay mwen, m fè yon ti chita pou m poze m. Lè m sonje kay mwen, m ale.